sèl mache konyen mesye. Bon travay. Se m la mwen, si m ta jwenn yon chòdi la. Ledi la, pase la mwen, si m ta met may nan, met may nan. Monchè. Bon, cheri, se te mwen, se mwen, ti m pa ka pa rele w. Waw, se te fè e m fè konprann ou jodi an, paske m pa p fè ti bagay ansanm avè w. Men avan tou, ou kapab di m kòman w rele, silvouplè? Mwen rele Esmina. Esmina. Waw, trè bèl non. Non pa m se Dolphin. Bon, sa se kote m rete. Sa se kote m rete, sa se kay mwen, machin mwen, tout sa. Waw, ou fè timoun tankou cheri, m t ap renmen pou m ta gen yon bebe. Kòman w di pawòl la? Se brase m brase. Brase? Kòmsi w se yon brasèz? Yeah. Men, konbyen kòb pou sa w brase? Wap di mwen menm, kòm mwen di w byen, mwen m pa gen pwoblèm lajan. Ti kòb pou sa. 5500 goud. Men, ki kote m ap ka jwenn ou pou m kapab kontinye pale? Ban w nimewo telefòn mwen. Ban m nimewo telefòn. An ba w nimewo m pito, e w a kapab rele m, w a tèks mwen, ou konprann? E sa e nimewo m. Dakò cheri, m ap tann ou. Pòte w byen, ok. Mèsi. Tchao. Manzè gon feeling sou li. Mèsi. Chifonnen pa chifonnen. Gen nèg ki di m santi pa t ap avanse. Tout afè pou li pi lò, panse pa fè pou l avanse. Men kounya gen nèg ki rayi m, di m toujou ap sa. Gen nèg ki te di santi pa t ap ka Oh, mesye. Sa gen nego? Sa gen la frè? Sa ap fèt la? Ah, men nou ap enjoy men. Ah, poze la men, may wine. Nèg yo chita men, y ap bwè, y ap byen pase la. Yo, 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 men. Bon, pa janm wè men nou la. Kote misye? Kote misye? Se pa vre mesye, bon nou pran vag mesye. Bon m ap chache nou tout lavi a. Bon, sa nou atire frè. Ah, se pa se la wi. Tande, m ap tande se yo. Sa gason, tape non li. Ou gen madanm men? Sa ap di sou men. Yo, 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 yo. Sa misye vle di la? Yo. Yo, yo, yo. Sa ap di men. Li di menm kiyès li la. Sa se. Manzè tèlman byen kanpe, byen anfòm men. Kote fanm sa viv? Chili? Isit monchè, yon fanm Chili m pa ta ka ba l. Tèt chaje, di m de fanm sa kiyès fanm ye, di m de fanm sa non. Gade men, manzè byen kanpe men, epi an balkon, epi anlè. Oh, kè pou sa fanm koka, kè pwason men. Men, wè, M tèlman renmen renmen fanm nan patnè m gentan ap depanse. E sa w fè? M gentan ap depanse pou fanm nan men. Men ou gen tande, ale di yon zo bagay menm. Mete mo la piti. Bay manzè nimewo m la menm pou l rele m la. Ti jèn nan byen avè m ou ye frè. Ban m di w baz. Mwen m ap di w lòt pawòl tou menm. Ou konnen medam yo menm, so, yo gon jan de yo a, e tèt nèg y ap kale yo de fò. Met may nan may yo frè. Tèt. Yo, pa wont, se nou pa gen cheve nan tèt nou frè. Mwen bon sou sa. Yo. Gen pil cheve nan tèt nou la, ok. Baby di m sot fè yon bras la, m pral jere baby a, baby a kouche la. Li pa nan travay, li pa nan anyen, fò m jere l, fò m jere tèt mwen tou. Bon bras la. Ouff, m vrèman kontan la. Hey! Sa mawozo sa poze m ta pral rele l nan telefòn ankò. Hey! La vin detann avè m. Kote nèg la panse m te ka pral pèdi tan al rele l. M ap kale tèt yo. Bras sa genlè bon wi. Gen ladan l. Swiv sa byen. Baby. Mami, sa k ap fèt la, baby? Anfòm, cheri. Kouche m leve m pa wè w menm. Kòman te ye, mami? M la, baby. Non, baby, fò m di w sa, w konn jodi dimanch te ye, men fò achte, fò m al fè yon ti acha, men. Yeah, baby. Yon bras pa mete fè pa nan manje. Oh! Sa k fè mwen moun an cheri, ou toujou la pou mwen, ou toujou la pou jere mwen. M konnen baby, fò m jere. M pa ka pa renmen w, m pa ka renmen yon bèl moun tankou w. Epi, m pa janm mande w kote w jwenn kòb sa yo. Ou konnen m jalou anpil. Wi m konn sa, m konn mari m jalou e madanm li jalou tou. Ok, avè ti biznis sa ke w ap fè an men m swete ti biznis sa byen pase men. Yeah baby. Ok. Ok cheri, ok. M nan chanm nan, m al fè yon ti kouche cheri. Dakò baby. Ok baby. I love you. Likewise. Ay, fin kontante mari m. Baby. Mon amour. Kòman sa w santi? M la, baby. Ou konnen cheri, m pa fè anyen, m poze. Ou kouche baby. Bon, si m ap fè yon bagay. Se jou sa se dimanch li ye, se jou pou nou ta pran ti plezi nou, pa konn sa m vle di w. Ebyen m pran pou sa. Kouman nou ap pale la cheri? Tann baby, m tann ou. M pral, m bezwen al deyò a la, wi man, m pa konnen, non. M pral deyò, m pral nan salon an, m pral gade yon ti televizyon. Fè ti kouche. Ok. Sa m di la e veye mayonèz frè. Fanm yo pa nan veye mayonèz. Non, n ap met may mèt. Sa l ye frè. Ou konnen, e, li pa ka bon sou mwen pase konsa. Konnen kolòn pa mouye nèg frèt, m pa ta renmen mal pou frèt. So, mwen m gentan konn lari a deja, ou gade nèg la rive frèt. Nan m di w la. Ap eseye gen ton lòt jou. Yo, piti ban m di w menn. So, m pral rive kot NG la menn. Jis, n ap wè menn. Men pa gen cho non. Pa gen cho menn. Pull up ye. Yo, aprè si baby a rele m la menm, m wè l poko rele m. Nan jere m avè m non frè. Ki taksi sa mwen poko jere? Oh, fò nou ka blo menn. Blo. Fò nou ka blo menn. Baz men, m pa konprann sa manzè fè la non. M ba l nimewo moun pou l rele li pa rele. Bon depi menm kote a. Ou ba l nimewo manzè? M pa pran nimewo l. Pi bon yo fè non pou menn. Bon fò w pa pran nimewo l menn. Si pa gen kat. Fè m wè l pa stil pou moun ki mwen ki. Oh, pa panse nan sa non baz. Sa e nan kè tande men. Kè, mesye. Kòd ou ta bon sou mwen? Kòd ta bon sou ou. Konbyen bèl te gen ankò? M gentan depanse 5000 dola pou fanm nan. Tout kòb sa men? Mwen m son nèg m renmen depanse, m renmen depanse. Waw! Si m te renmen sa avèw men. Se bay m pa renmen mwen non. M se bay mwen se pran m ap pran, m pap bay non. Hein? Mwen pran m ap pran m pap bay non. Ou pap bay? Non, m ap pran, m pap bay. E mwen ki fè dènye lè a sou. M pa kwè kouman se ta bon konsa. M ka bloke w fanm lan pa janm rele w depi lè sa. Fè fanm non. Yo. Manzè tèlman klere men. Fanm lan bèl. M damou men. Kòman se? Shit, misye damou mesye kologèt. Kò fou men. Wi, alo. Bonsoir. Yeah. Wi. Non, mwen ap ekri m depi yè, just m te rele w, m te kapab konnen ki mouvman gen. Kòman w rele silvouplè? Ah, ok. Etienne. Ok. M se Ismelda. Byen kontan. Non, so mwen menm se tcheke m tcheke, se bras m fè, m pa nan pakèt bagay. So depi gen lajan, pa gen pwoblèm. Non, w ap just met lajan sou kont mwen epi apre sa m ap ba w nimewo, m ap ba w nimewo kay mwen pou w ap vin kote m. Yeah. Eh, pa gen pwoblèm non, depi gen lajan, depi gen bwas. M ap tou fè. Pa gen pwoblèm. Baby, pa gen pwoblèm cheri, ou konnen sa m ap voye kòb la pou ou, ok? Voye nimewo telefòn nan pou mwen la, m ap fè sa pou ou, m ap milyonè wi cheri, ok? Ok baby, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. Bras li ye? Yeah, pa gen pwoblèm. Èske mawozo sa pa ka kale tèt li papa Bondye? M kale pou m ta ye depi li k ta ye wi. Tèt chaje. Depi gen lajan. Oh, kilè misye gentan met kòb la? Hey! Se sa k rele gason. Mezanmi! Tèt chaje. Bras sa bon anpil wi. Alo. Wi. Mèsi anpil wi cheri. Wi. Kòm ou depoze kòb la pou mwen, m di w anpil mèsi. Just, Wi. Non, m ap di w, lajan an se paske m bezwen pou m fè yon biznis manke toujou. So, se ou k pral, e m bezwen 50 mil dola, men m bezwen yon ti bras pou m gen nan men m, apre di w konn. Hein? M pa gen pwoblèm kòb. Non, yo pap ka poze pou mwen talè la menm. Ou ka vini, ou ka vini kote mwen kote m ye. Se vre? Pa gen pwoblèm. Anpil mèsi cheri. Dakò. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri, m ap tann ou. Dakò bebe. Ah, pa gen pwoblèm kòb. Yes! Cheri pa gen pwoblèm cheri, konnen avèm tout bagay relax ok, konn pwoblèm kòb ou pa gen pwoblèm, konnen sa gen m gen kòb la cheri pa tout bagay anfòm. M pa wè sa la. M pa gen kòb isi menm non men so m pa konnen sa k ap pase isi m pa konn se vini la. Dat n ap wè la, misye te sipoze parèt la non. N ap enjoy nou ansanm. Ou konn se yon fòkè li ye menn isi a. Non, nou pa ka manke misye, nou pa ka manke misye men. Misye gentan gate nou apa. Men banm diw lè misye vini menm fò nou pa misye non. Men misye, ou pa konprann sa misye, sa misye ap jere menm. Yo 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 sa ki sa ki sa ki sa ki shit gade mana fòkè nou kwaze yo a ki la yo. Yo a fèt la menm dim non. Poze men. Sa ki sot nou mesye. Yo apa chapit nou la wi. Yo m poze m poze m poze m la men ap fèt de nou non. Sa ki yo. Wap kale mesye nan lari a. Yo mesye m wè se nan men nou la yo. Sa ki la. Fanm sa. Bro, ou rankontre yon genge menm. Yo, boule di la wi, boule di nan menm la blòdè. Yo, sa yon bèl, yo, sa yon pwason blòdè. Plis kon pwason. Yo, m prese èd nan men nou la menm. Mwen ka jere m. Fanm sa rankontre l? Yeah. Sa, fanm sa, sa, sa son, yo, sa son pwason kon yon blòdè. Sa yon bèl lanmò wi. Non, wi, se la, e mwen k ap jere l menm. Mwen k ap jere l, e mwen piti a. Se sa k ap jere l. Ou si w ap ka rive sou manzè menm? Ap jere sou mwen, monchè, yo ap sou mwen an. Banm di w Yo, w ap koute men. Chak lè mwen vin la men non, yon pwoblèm men, m ap vin la men. Yo, se pa fot mwen men, mwen sa tout tan men. Yo, sa gen banm pa la, m pa cho men, mwen m pa nan bagay bwè kounye a, m ap jere madanm mwen kounye a. Mwen m ap jere madanm mwen. E bèl ti Moris sa k ap ba w pwoblèm. Sa e madanm mwen blòdè, sa e fanm mwen. Yo, ban m wè men, ban m wè foto a byen. Yo, men fanm lan blòdè, men fanm lan, men fanm lan. Ap fè kaka sa, men fanm lan men, men fanm lan. Ou si w ap ka rive sou fanm sa menm? Ap fè sa menm. Ban mwen menm. Yo, e moun tras la, e moun tras la, e moun tras la, men fanm lan vit, se moun tras la. Fanm sa bon sou mwen deja wi. E bon sou ou menm? Yo, yo, banm di w menm. Eh, di non. Wè fanm sa, baz. Eh. M pa manti, l ap pase w kon jou. E, m bon wè sa. 5000 dola m gate pou fanm sa deja wi. Yo, e moun tras la, blòdè. M pral montre nou kote gen bay. M pral jere fanm sa. Yo, poze w, poze w. Wè la, m pral brase l. Brase w, brase w. E mwen kòm mwen pral brase kounye a. Bon, mwen menm li brase, men ou menm. Yo, e 4 fwa m pral brase manzè blòdè. Sa e madanm pa m nan. E fanm sa, m pral marye tout bagay konsa. Sa gen may menm. Pa enkyete w blòdè, moun tras la. Pa fè sa. Se pa pale sou rasta. Se pa pale sou rasta. Ey, sa, jere sa. Yo, sa gen, m presi, Jodi a la w ap wè bèl. M presi èd nan men nou pou bay san pase. Ebyen, ann byen pase. Yo, m jere sa, m jere sa menm. Tonbe a menm. M ap byen pase. Pa fè m konnen. Pa cho. Yeah. Dakò menn. Yo menn. Fanm sa, fanm sa bay misye pwoblèm wi nèg yo. Fanm sa tèlman bon sou mwen menn. Gen nimewo menn. M bay manzè li, m konn manzè ap rele m, manzè pa rele m non. Banm di w menn. On nèg pou wè menm, manzè bon sou mwen. E ti mawozo, ti mawozo rasta menm. Koupe bòl, koupe tèt misye. Monchè, bon, ata misye te dwe pran mwen, m pèdi tou, baz. Misye ka pèdi menm. Chaje pèdi. Misye! Alo. M chita lakay la, m ap tann ou. Kou rive deyò a, rive m. Dènye pòt la, mwen li pito ke m bezwen rive bon. Ok. Yeah. Pa gen pwoblèm. Baby. Manmi cheri, sa genyen? M bezwen w, baby. Baby, m gon moun ki vin kote m la. Vrèman? Kiyès li, manmi? Ou konnen ti rès la, men se yon fi kò baba. Sa vin kote m la. Bon, ti rasta, bon, ti rasta se yon nèg ki entelijan anpil. Misye se yon nèg, misye se yon nèg ki entelijan anpil, li p ap padone. Li p ap bon sou mwen. Ah, cheri, mwen montre w, genlè m pa ka aksepte kou sa vre non, bebe. Sa m p ap ka aksepte. M wè m aksepte tout lòt nèg yo, men sa m p ap ka aksepte paske misye entelijan anpil. Li p ap bon sou mwen, baby. Depi wè madanm ou di w sa, baby, se paske li p ap bon sou mwen, baby. Cheri, m kwè nan ou, baby. M kwè nan ou. Ti bouch la se sèk mwen pou souse l. Ah, m di w sa. W ap bo misye? Non, oh! W ap gade, w ap fin poko manyen misye epi that's it. Yeah. M ap, konbyen tan m dire pou m parèt? 30 minit, baby. 30 minit? Eh, l ap gentan tchake w. Non, baby. Eh, l ap gentan tchake w, cheri. Eh, misye ka tchake w. Non, baby, m p ap kapab. Pa gen pwoblèm, cheri. Men senpleman, m fè w konfyans. M swete ke anyen pa pase. M p ap vyole konfyans ou, cheri. Ok, ok, ok. Biznis! Yeah! Chita. Hey, kòman cheri? Ou pa konn, ou pa konn? Non, m pa sou anyen. Ou pa konn anyen? Talè cheri, non, m pa sou anyen sa, talè. Ou pa pran anyen tou, ou pa pran ji, anyen. Anyen, m se pa ka m pwograme, m ta tout bagay fòk mwen. M pa sou anyen, m pa sou anyen cheri. M sou anyen, m pa sou anyen. Hey, kòman cheri? Ou twò cho, baby, ou twò cho. Tout bagay fèt a lanmou. Sa la, cheri, ou kwè, bagay sa, bagay yon fòm pou mwen, cheri. Men ou twò cho. Ou twò cho, baby, ou twò cho. Men pa cheri, poukisa? Poukisa di mwen? Oh. Tout bagay fèt ak lanmou, avèk ou tan, ou twò cho pou mwen. Sa, cheri, mwen tou cho, kòm tout bagay m cho, m cho. Se bèl nan bouch m ap gade, m pa fè sa, fè sa, fè. Ou twò cho, ti gason. Men pou sa, bebe, mete m alèz. Oh, pou ou tèlman twò cho, poze san, nou rete pou nou pale, pou nou fè lanmou. Men cheri. Pou nou fè lanmou, bagay la pa fèt konsa. Non, cheri. Poze san. Cheri, men poze, mwen vle w, cheri. Mwen vle w, baby, m vle w. Non. Baby, cheri, poze mwen. Cheri. Yo, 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 sa k ap di la menm? M pa wè w la non. M pa janm pase lakay la menm. Nan zòn nan menm, bagay sa yo. Ou konnen m pa soti menm. Men, depi avè m ap tchekone anba baz la, m pa janm wè w, sa k tonbe menm, sa k rive? Nèg la menm, nèg la, nèg poze nan blòk la, mwen madanm mwen ale vin sòti lakay. Mwen madanm mwen ap jere, m ale vin sòti. L ap jere w. Ale di menm travay ou pa travay. Travay, monchè, wè nèg konsa ka travay, pa fè sa, monchè. Mwen sa, ti kò fen. Mwen. Sa pa travay. Bon, mwen solèy m ap boule, papa. Fò boule solèy la, paske pa gen fanm k ap pran swen w men. Sa ye, papa, papa. Sa ye men, sa k sa men, poze m lakay la, m ap. Sa. Bay fanm nan bon sèvis wi papa pou lòt nèg pa pran nan men w. Ah, bon, si m pa t bay bon sèvis, kwè l t ap travay. E sa m panse sa. Ou menm, jan m di w la menm. Ey, yo, pa manzè, nou te travay anba menm. Pa manzè ankò, non, men manzè men. Joran men. Pa mwen Joran ankò, bat men. Mwen, m pa janm ko travay menm. Ah, manzè ka mouri, kowonaviris la ka al avè l, wi, men. Se malpwòpte a. Bon, sitou pou lapli a k te tonbe avan ya la, ou konn si dlo pa lave. Sa ka rive, sa ka rive. Men dlo te manke bote m. Yo, kilè ye la, kilè ye la. Men lè anba, men lè sou mwen la non. Ou pa gen, ou pa menm 10 minit la non men. Bon gen. Wè 10 minit. M pa kwè monchè. 5 minit ou gen la. Paske ou konnen m gon lè, m gon pwogram la maten m fè 15 minit sa mwen ta fò ale. E sa ye papa. Maten sa poze m. Jere lè a mezanmi. Pa gen pwoblèm paske ou konnen bagay yo, se konsa l ye men fòk nou bay men fòk nou chèche wè Johanne zanmi. Fò n chache wè. Johanne, kay a te an. Nou te fè sa men fòk pa nou te men nou konn. Yo men, yo gade lè ankò mwen menm fò m ale monchè. Moun di m pa gen lè menm. Monchè, li poko anpil, apèn nou gen 2 minit la wi papa. 2 minit la monchè, pa fè sa monchè. Gade lè. Monchè, depi avè m pa wè w men. Sa ki ta pale monchè, men okazyon kite m ale monchè gade. Wi men nou konnen ba yo, fò m ba yo. Monchè, ou konnen ba yo konsa. Men fò m ale la, se pale pou li a pase. Ou pa gen anpil minit la, ou ka gen 47 minit la. Kisa? Oh, 46 minit. M ale, m ale, m ale, a bon men. Ay gen lè ekri konsa, konsa. Kraze. M ta fè l fè tout tan li la men. Tande. Cheri, prese, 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 mari m pa vini, mari m pa vini. Prese, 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 prese. Ay! Kèk mesye, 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 li a pase, li a pase, li a pase. Madanm nan fredi a mesye. Cheri, cheri, sa k pase, sa k pase, sa k pase? Cheri, m di w 15 minit ou kite nèg la fin dechire m, se kounye a w parèt. M pa gen lè, cheri, m pa gen lè. Ou pa gen lè. Bon, men nèg la fin manje tout anndan m, ou rete m pa byen.